Men m kwè, m gen enpresyon ke Danyèl di, Bondye, sa k pase a, mwen pa dakò. Gen de bagay ki pase nan lavi w, se ou menm ki pou di, monchè, mwen dakò l oubyen m pa dakò l. Paske ou gen otorite sou lavi w, e sa bouch ou di, e sa w di avèk bouch ou, e l ap akonpli. Si w mande mal pou lavi w, se mal k ap rive. Si w mande byen pou lavi w, se byen k ap rive. Danyèl priye Lesenyè. Ebyen, wa a, li menm, li pase tout tan l ap reflechi, e l pase tout jounen an l ap reflechi sou dosye sa a pou l wè si l te kapab fè yon bagay pou Danyèl. E kite m di w, menm ou menm k ap sèvi Bondye, gen de pafwa, menm ènmi an, malgre l ap fè w yon bagay ki mal, kè l fè l mal, men andedan l, pandan kè l fè l mal, men li di kanmenm fòk li atenn objektif li. Paske objektif ènmi an pa gen yon lòt, se detwi w, fini avè w. E lòske l pa wè w devan je l ankò, se lè sa l santi l byen. Danyèl priye, wa nan pwoblèm. E ou menm k ap sèvi Bondye, ou dwe sèvi l fidèlman. Paske lòske ou yon kretyen nan pwoblèm, lòske yon kretyen ap priye, ebyen ènmi an nan pwoblèm. Ènmi an boulvèse. Paske ènmi an li menm, li p ap ka reziste lè w ap priye, lè w ap chèche lafas de Dye. E plis ke w gen konfyans nan Bondye, menm si jan sa te kapab ye, menm jan avèk 3 jèn Ebre yo te di, menm si Bondye m lan pa ta vin delivre m, men kanta pou ajenou, mwen p ap mete l. Men ki sa yo te genyen? Yo te genyen konfyans nan Bondye. Ann ale pou nou wè konfyans lan kote ale avèk Danyèl. Danyèl konnen ke wa sa e dekrè sa a li irevokab, ebyen yo daprè lwa peyi Pès la, li pa ka revoke, men li konnen ke Bondye l ap sèvi a ka fè yon bagay pou li. E ou menm k ap sèvi Bondye, e ou pa dwe sèvi l nenpòt kòman paske Bondye w ap sèvi a li fidèl, li reyèl. Ann al wè. Ebyen, wa a pase tout jounen an. Li pase nwit, li pa ka dòmi. Men mesye retounen kote l ankò pou l di, Ou konnen, mon wa, dekrè sa a, daprè peyi Pès la, ebyen, li pa ka revoke. Wa a, li leve bèl bonè, li di, Bon, pa gen pwoblèm, li pase lòd pou l kapab jete Danyèl nan fòs lyon. Men, li di, wa a, malgre l di sa, men anndan l, daprè dekrè a, li di sa, men anndan l ap di yon lòt bagay. Waw, sa fè m renmen, e mwen renmen pawòl sa. Kote wa, malgre se wa, malgre l pa konn Bondye, men l kwè nan Bondye Danyèl la. E kite m di w, ou menm k ap sèvi Bondye, ou pa bezwen mache di ènmi an konsa, m ap sèvi yon Bondye vivan. Men lòske w ap sèvi Bondye fidèlman, menm ènmi an va wè w ap sèvi yon gwo Bondye. E ènmi an gen pou l temwaye sa nan lavi w, paske w ap sèvi yon Bondye ki fidèl. Wa Dariyis di, Se pou Bondye ba ou lavi ankò. Tout gwo chèf nan peyi a ansanm ak prefè yo, gouvènè yo, minis yo ak lòt chèf yo, nou tout nou dakò pou wa a pase lòd sevè sa a. Tout lòt chèf yo dakò, tout zanmi, tout moun ki te nan menm enstitisyon an, tout moun ki t ap sèvi wa a, yo dakò, paske konplo a te deja fèt. Men Danyèl pa pè, paske l kwè nan Bondye ke l ap sèvi a. Li di ke sa pa fè anyen. Ebyen, yo lage Danyèl, ebyen, yo mete yon gwo wòch e yo poze sele sou li, e pa gen pèsòn moun, pèsòn moun. E lè tèks la di pa gen pèsòn moun, yo fè yon gwo erè, paske erè sa a, yo fè l grav. Lè yo di pa gen pèsòn moun nan, men yo bliye si gen yon wa dè wa, yon chèf dè chèf, li se Dye dè dye, wa dè wa, le chef des chefs, le grand architecte de l'univers. E pa gen pèsòn ki depase, e lè l pale, pèsòn pa ka opoze. Ebyen, Lesenyè pral pale pou Danyèl, yo lage Danyèl nan fòs lyon. Tout lyon dòmi. Pa gen yonn ki fè Danyèl anyen. Nwit lan pase, demen maten, ba jou kase, wa a pa t ka tann pou l te jou, pou l kapab prezante bò tou a pou l di, malgre li konnen ke sa pa ka fèt pou yo ta lage yon moun nan fòs lyon pou l ta soti vivan, men anndan l di konsa, èske pa gen yon espwa pou Danyèl, paske li pa ta vle l mouri. Ebyen, pliske li te kwè l konsa, Bondye fè l jan l kwè l la. Li di Danyèl, sèvitè Bondye vivan an, Amèn, èske Bondye w la pa t vin sove w? E lè sa a, Danyèl di wi. Danyèl reponn, Daniel reponn, li di, wi, Bondye m lan te vin pote l sekou. Li te fè lyon yo dòmi, yo pa t fè anyen. E lè sa a, l te pase lòd pou l kapab mete Daniel deyò. E lòske l mete Daniel deyò, tout moun t ap gade, li pa t gen yon ti grafiyen sou po l. E sa k te etonan an, epi wa a pase lòd kounye a la pou l kapab arete tout moun ki te vin akize Daniel yo. E ke m vle atire lespri w maten an pou m di w, e menm si ènmi an ap pèsekite w, menm si ènmi an pote plent, menm si ènmi an ap fè wanga, l ap fè maji, amèn, viktwa final la se pou ou li ye. E menm jan pawòl la, chante a di konsa, ènmi an te fouye twou a pou mwen, se li menm ki tonbe ladan l. Ènmi an te fouye twou a pou mwen, se yo menm ki tonbe ladan l. Pawòl la di, tu me pousses pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. Nou pa konn konbyen moun ènmi an bay bourad maten an. Nou pa konn konbyen moun ènmi an pouse do l pou l te kapab mete atè. Nou pa konn konbyen moun nan travay la ap fè konplo sou do l. Nou pa konn konbyen moun sou, amèn, nan travay la, nan komès la, kèlkeswa nan vwayaj la, l ap fè konplo pou w pa reyisi. Ènmi an di w p ap janm anyen, ou marye w pa ka anfante. Ènmi an di, amèn, pa gen anyen pou w kapab fè. Men kite m di w, pawòl la di w ap anwo, w p ap janm anba, e w ap devan, w p ap janm dèyè, di Letènèl dèzame. E tout sa Bondye di, l ap fè l e l ap akonpli l. Ènmi an fouye twou a pou Danyèl te kab tonbe, ebyen se yo menm ki tonbe ladan l. Epi wa a menm, sa m renmen nan tèks la, li di, mwen mande Bondye vivan ak, mwen mande pou viv ak anpil kè poze, e mwen bay lòd nan tout peyi ki sou zòd mwen, se pou tout moun ki gen krentif pou Bondye Danyèl la, se pou yo respekte l. Se pou Bondye vivan an, se yon Bondye vivan li ye. Se li menm ki chèf tout tan, pou tout tan. Gouvènman l p ap janm fini. Li sove, li delivre, li fè bèl bagay ak gwo mirak. Li fè bèl, li nan syèl la ak sou tè a. Li sove Danyèl. E kite m di w, Bondye w ap sèvi a, li sove, li geri, li delivre. Li gen yon sèl kondisyon. Kondisyon an se ke l ap sove moun ki renmen l. Pawòl la di, l ap sove moun ki konnen l. L ap pwoteje moun ki konnen l. Amèn. Li di, lè l rele m, sa l di? M ap reponn li. Ah, nou pale avè m, nou pale avè m. M ap pwoteje moun ki konnen m. M ap sove moun ki renmen m. Lè l rele m, sa m ap fè? M ap reponn li. Ayayay. M ap sove moun ki konnen m. M ap pwoteje moun ki renmen m. Lè l rele m. M ap reponn li. Ayayay. Lè l rele m, m ap reponn li. Ou menm ki ap chèche Bondye, ou menm k ap sèvi Bondye fidèlman, e di ankò nan pawòl li, se p ap menm bagay pou mechan yo. Yes. Sa vle di si se t ap menm bagay, ou pa t bezwen vin la. Se sa l di menm. Ou menm k ap sèvi Bondye, ou pa bezwen dekouraje. Ou menm k ap fè Bondye plezi, pran kouraj. Sèvi Bondye fidèlman. Pa di yon bagay pou fè yon lòt bagay. Men rete fèm nan pye Bondye w la, paske li di l ap pwoteje moun ki konnen l. Sa se kondisyon an. Ou menm ki konnen Bondye, l ap pwoteje w. E ou menm ki renmen Bondye, l ap sove w. Lè l rele w, l ap reponn ou. Lè w nan tray, l ap la ansanm avè w. L ap fè yo respekte w. Ou menm ki te san respè, ou menm ki te san valè devan zye moun, devan zye ènmi an. Ebyen, Bondye di l ap fè yo respekte w. Mwen pa konnen konbyen moun k ap pèsekite w. Mwen pa konn konbyen moun ki pa respekte w. Ou san valè devan je yo. Men Bondye di l ap fè yo respekte w e y ap fè w viv lontan. Y ap fè tout moun konnen se ou menm menm ki Bondye. L ap pwoteje l, menm ènmi an gen pou l temwaye Bondye sa m ap pale w la. Paske Bondye sa m ap pale w la, se yon Bondye ki pa janm anreta. E l gen yon prensip lakay li, li kite tout moun fin pale. Lè tout moun fin aji, pou l montre w se li menm ki Bondye. Tout moun fè konplo pou Danyèl pou kapab mete l nan twou a, men li vle montre se li menm ki Bondye. Li di ke pandan tèks la di tout moun nan konplo a, e pa gen pèsòn moun, e l vle fè konnen ke gen yon moun ki kapab delivre. E kite m di w nan sa w ye maten an, nan nenpòt jan ou wè bagay la konplike devan je w, gen yon moun k ap panse avè w, e gen yon moun ki ka fè tout bagay, e gen yon moun ki p ap janm kite w, se le Dieu des dieux, le Roi des rois. Konbyen moun ki kwè nan Bondye sa maten m ap pale w la? Konbyen moun ki kwè ke menm si ènmi an fouye twou, se li menm k ap tonbe ladan l? Leve men w di. di béni soit l'Éternel. Leve men w di alelouya. Leve men w di m renmen w anpil Jezi. Leve men w di m pap kite w Jezi. Menm si jan sa te ka ye m pap kite w Jezi. Menm si jan sa te ka ye m ap kontinye sèvi w.